Zafrè Bawo, Doudou Krèvkè, Yvelin Dò, nou toufe dèyè yon kò foto pou sali a la patri. Pou sali a la patri. Pitit ki pèdi. Manman k ap kriye, wo, pou papa ki mouri. Pou sali a la patri. Ann rete sou bagay separasyon de pouvwa sa. Nan enstitisyon de leta yo, ebyen pou eta a kapab pèmèt ke li fonksyone de manyè armonyez, nou jwenn pa egzanp, tradisyonèlman nan yon eta di demokratik, yo separe lejislatif, legzekitif e le jidisyè. Le jidisyè se sa k ta ka egzèse jistis, lejislatif se sa k ap fè lwa, e egzekitif la se sa ki genyen direksyon gouvèneman. Men, isit Ozetazini, kòm nou wè, pa egzanp, ebyen, Sena a, antanke body lejislatif, gon dwa sou aparèy jidisyè la, aparèy jidisyè la gon dwa de rega sou egzekitif la, egzekitif la gen dwa de veto pa rapò a tout. Donk, li kreye, pa egzanp, sa n te ka rele yon balans. Ebyen, sa a se kan nasyon an, ebyen, vin egzèse souverènte li e l defini fason pou l egzèse souverènte l la, se konsa li pral etabli enstitisyon li. Mentnan, kounye la a, dans la mesure que yon Eta ta resevwa sa yo rele yon dikta, yon kontwòl yon lòt Eta, ebyen, apati de se moman la, nasyon an soufri don pèt nan egzèsis souverènte li. Ebyen, se sa ke nou rele, pa egzanp, lè n ap anplwaye d'autres termes, ke kounye la a, èske Eta sa plènman souveren oubyen l pa souveren? Èske l se yon Eta restavèk? Èske l se yon Eta kolonize? Èske l se yon Eta domine? Èske l se yon Eta dirije? Dans la mesure que kounye a se pa nasyon an ki gen yon dwa de rega pou deside kòman pou l òganize enstitisyon lakay li, kòman pou l òganize byen li, men se yon lòt moun ki panse li. C'est ainsi que kounye la a, lè nou pral etidye bò lakay, n ap di èske reyèlman byen pèp nou an, pwoblèm ayisyen panse o nivo dè twa pouvwa de Leta ki ta l'exécutif, le législatif et le judiciaire, oubyen èske pa egzanp ce sont des ambassades étrangères k ap dikte sa k dwe fèt, etsetera. An atandan Claudy, genyen yon ti remak petèt konplemantè ke nou ta ka ajoute. Presizeman lè w ap siyale Eta antan k Eta demokratik, ou siyale, pa vre, m ta di pataj e distribisyon de pouvwa la. Nou ka remake yon bagay ki ekstrèmman enpòtan, se ke pataj pouvwa sa a, li fèt kèlkefwa sou yon double modalite. Nou ta ka di ke non sèlman tout pataj sa a oblije fèt sou kontwòl, pa vre, de pèp la ki eksprime la souverènte, men an menm tan tou, pa gen eta demokratik san ke pa genyen yon double jeu de mécanisme électoral. Alò, se nan kad, m ta ka di, konsepsyon oubyen konsèp de demokrasi sa a ke il faut que eleksyon fèt peryodikman pou wè ki jan pèp la, m ta di, aksepte e dakò avèk pouvwa a jan l egzèse a. E se pa la ke pouvwa a chak fwa lejitim, nou ta ka di non sèlman atravè pwosesis elektoral la, men atravè palman an ki li menm ap eksprime don lòt fason, wè souverènte popilè yo. Epi san konte dot pwosesis de desantralizasyon, wè, bon, tout bagay sa yo, se de bagay ki ekstrèmman enpòtan pou moun yo konprann nan analiz ke nou pral fè pa la swit sou reyalite ayisyèn nan, men a la limyè de konpreyansyon de konsèp sa yo pa dirijan politik nou yo. Manman k ap kriye, wo, pou papa ki mouri. Je vous salue la patrie.